nan kay la, wi. Non, nonm nan pa la, m ap tann li antre, m ap vini. Mwen oblije chèche. A toutalè. Kote Brenda? Oh, cheri! Oh, papi, ou vini? Ah, m antre, m antre. Papi? Kouman w ye? Anfòm, anfòm. Ou anfòm? Wi. Gade kouman madanm ou fre non. Ou pa konnen. Hey. Bon, cheri, kouman w fè vin bèl konsa? Ah, mwen, papi, aprè tout bagay anfòm. Bon, kounya la, m ap fè plis efò pou mwen menm Sid, pou m fè madanm mwen pi bèl, m ap gen plis lajan. Se sa, cheri. Mezanmi, cheri, depi m wè w, se kòmsi w fè pwa m leve chè de poul, wi. A papi, ou konnen se pou mwen, cheri. Chaje bebe. Lòt maten an la, Hey, gade yon bon konnen. Se afè biznis yo m ap regle pou m ka okipe w pi byen, bebe. Men cheri, ou fè twòp tan deyò. Bebe, kounya m ap fè efò m ka antre moun. That's my team, man. It's what I'm doing. My team, man. Sa bon menm. Yo, cool, pa gen dwa diskrimine yo konsa, men. Se nwè, men. Se vre, Ayiti pa bon, pa gen dwa pale mal pou travay. Kite m di w, sa l ap di an la, e bon koze l di wi. Mwen menm k ap di w sa a, m ta gen nenpòt 25 an Ayiti menm, menm yon dola m pa ka manyen non menm. M konprann sa baz, men w pa gen dwa diskrimine, pale mal men pou sa. Ah monchè, nou tout se nwa, sa nou tout se, nou tout se nwa, sa pa pwoblèm. Monchè, Ayiti pou travay, monchè, fò w gen marenn parenn pou travay. Monchè, peyi a pa ofri moun anyen, monchè. M konn sa vre baz, men pa gen dwa pale l mal. Dayè ou se premye pèp nwa ki pran endepandans, ou pa gen dwa diskrimine peyi w. Menm si sa baz, mwen menm k ap di w sa, si te Ayiti m te pa t ap janm konn sa rele lajan menm non. Menm, menm non menm. Sa pa anyen, se dayè ou se Ayisyen, depi w fye ou se Ayisyen, pa gen dwa pale l mal pou sa. M nwi, m pa nwi non menn, m se Ayisyen se vre, men peyi a pa bon menn, sou le plan politik mal peyi a bon, peyi a bon menn. Tout moun se plen pòch yo menn, ah. Menm si peyi a pa bon men, ou pa dwe pale mal konsa. Fòk m di l pa bon, se laverite m pale bay. Se pou w pale laverite, men, ou pa gen dwa diskrimine peyi w mal konsa. Ou se Ayisyen. E wi, m se Ayisyen, men m pa. Ay, gade. Blan sa yo, yo pa janm pa gen reklam y ap fè. Tèt chaje. Bon, mwen mwen wi, gad yon fanm non Bondye. Men papi. Sa vle di ou te prepare ji pou mwen. Ou konnen fò m prepare ji pou ou cheri, paske lè w soti deyò lè w antre m pa konnen kisa k ap pase. Gad yon fanm. I love you so much baby. I love you too papi. Otan jan madanm an fre wi. Ebyen ok cheri m pito la m ap soti. Ou bwè, ou bwè, ou bwè. M pral fè yon ti makèt. Non, ou bwè fè makèt. Dakò. Sa vle di pou m ka gen yon nan. Ok. Sa vle di pou m ka vin pi pwisan. Dakò cheri. M ap vin pi. Gade yon fanm gen non Bondye. Fanm nan prepare ti ji m pou mwen. M panse madanm an sòti, m pral chita avè Mathieu parèy mwen yo wi. M pral fon sòti la. Kòm nèg gen lajan, m pa bezwen menm fèmen televizyon, boule wifi w tande, boule wifi w tande TV. Sak mete w la? Ou konn peyi an, vin fè klas ou, ou ka la. 14 an lekòl, pa de diplòm. Metye pwofesyonèl pa ki klòb men kapasite. Gaje nan kondane pwomosyon men lekòl. Nèg yo kilti mwen se vre konpetans pa prime. Fò ak zòt. Yon entèlèk fò afiche w, se lagè dwòt pou abiye w. Se dwòt pou afile w, tout sa se koz. Yon sistèm ki eklate nan mal. Yon sistèm. Si wap sa mal, pa egzanp, wap sa pase la men. Pap di tout kote Ayiti mal. Sa kap fèt mesye, gade macho gade 1 2 3 4 5 Sizyèm match. 50 kòb. Gade kouman machwè misye fè pete. Epi bò la menm, monchè. Ou menm kouz sa w ye. M pa anyen menn. A monchè, granmoun nan pa mwen, m pa granmoun menn. Macho pou macho. KPS sa k ap fèt? Tousuit. Oh, sa k ap fèt, gason? Tousuit. Ou panse? Granmoun ye, l pa ret lakay. Yo, granmoun. Mwen m pa macho. Kouman m pa macho? Kòm depi m ap vini la. Ou wè ou menm fèmen djòl ou. Depi m ap vini anba la, m tande n ap pale de Ayiti, de Ayiti. Konbyen nan nou la konn Ayiti? Granmoun konn Ayiti, Ayiti mal monchè. Kouman w fè konn Ayiti? Timoun ou ye, mwen, nan lè pa m nan, malgre kounye a la se macho m ye, m pou kò byen kò. Nan lè pa m nan Ayiti, ou gon pyès, w ap fè tout sa w gen bezwen fè avè l. Nan bon mò la granmoun. Nan moman kounye a nou vin gen yon pakèt mafya, magouyè, dezabloday ki vin rann peyi a degrengole, fè moun ap leve kouri pati kite Ayiti. Men se vre nou ka vin jwenn yon amelyorasyon isi, men nou pa bezwen jete Ayiti. Monchè, si nou ta bezwen konnen, pito nou fèmen djòl an nou, se paske nou poko gen bon prezidan ki fè nou oblije kite peyi an nou vin bò isi. Bon, mwen menm m ap di nou sa, mesye, sa peyi isi fè pou mwen, li fè m rankontre yon sipèb mouyèl. Sa granmoun sa ap di la? Yon mouyèl m genyen. Mouyèl, e granmoun ou ye? Kiyès ki granmoun? Tankou nou menm la, nou wè ki nan nou de a, nan nou sis la k chita la, kiyès ki pi bon macho? Menm kanpe w pa ka kanpe granmoun. Menm kanpe w pa ka kanpe. Menm si ou wè, nan nou tout la, m plis apresye Ti Djo. Ti Djo se patnè m ye. Sa k fè w wè m chante yon ti chante? M di, m p ap pèdi Ti Djo, m p ap pèdi Ti Djo. Ah granmoun monchè pa vin fè bri nan zòrèy moun la. Mwen m gon fanm la mesye. Nou menm nap pran pòz se macho nou ye. Se pa pase depi Ti Djo di m on bagay nwa si blan se sa m regrèt enfiniman miche pou kò vini. Nou menm m konn abitye jere nou men nou pa janm pèdi tan nou pou nou pale ake w Ti Djo li menm se bon patnè m ye sak fè m toujou bezwen jere miche. Granmoun sa m gen madanm mwen la. Sa m pral di w granmoun. Se ou pa nan level mwen, ou pa nan level mwen. Granmoun ou ye jèn m ye, sa m pral di w. Ki kondisyon m gen avè w? Mesye, di m se byen kò. Granmoun, ou wè depi w vin la pou fè bri nan zòrèy moun menm. Konpòte w byen granmoun. Wi, se nòmal pou nou wè m pa granmoun paske nou pa wè m kalyante. Mesye, se. Vin non pou nou granmoun sa k gen la. Ti Djo sa mesye. Bon men patnè m nan m t ap pale. Wi, sa w gen Ti Djo? Wè granmoun nan? Se bon patnè m. Sa w gen pwoblèm lajan w genyen? Pwoblèm lajan. Se avè w m pa gen pwoblèm lajan. Granmoun chita, granmoun chita. Ou sot brase madanm ou la. Madanm ou avèk yon nèg lòt bò a la. Kiyès? Madanm ou. Men bèl bon macho, bon macho, bon macho. Macho, macho. Ann al wè, ann al wè. Sa di gade m la, hein? Ann al wè. Sa k rive w? Granmoun li ye. Granmoun yo, yo pa lou. Yo pa lou. Yo pa lou. Ann ale. Ann ale. Yo pa lou. Gade, men fò w bat pou fè granmoun nan mete sou kont li. M gentan jere tout bagay sa yo, cheri. Epi pou n pran kòb, ou konprann, bagay sa yo, men granmoun lanmoun konsa, si w pa regle avè l men. Men cheri m, ou konnen m pa ka lage l konsa, m ka bloke kat granmoun nan fò m tann. Ah, men cheri, si se kè a k oblije bloke, w oblije bloke l. Non cheri, nou pa gade bagay konsa. Konnen m renmen w cheri. I love you too, baby. Ti Joe. M pa kwè se madanm. E pa madanm nan. Sèlman pa mete m nan chwa se mwen ki te pase. Ti Joe. Al gade pou wè. Ti Joe, ou kwè se. Antoulèka, mwen pran li, mwen m tounen baz. Al gade pou wè. Ou kwè se madanm nan. Al gade pou wè mwen m pale. Samuel. Hey. Gérald, di m sa w fè m la. Sa w gen, granmoun? Zanman w, ki se jan de zanmi? An se Michel. Se Michel. Eh, granmoun, balanse sa nan figi m. Sa w gade? Mwen pote kou a pou chè papa mwen. Kwa sa se yon beki ki anba bra m tout lasent jounen. Tout lannwit, mwen pa sa mete l atè.